Pitit kase met nan men m. Pitit! Matant mwen gen yon iPhone 10 l ap voye pou mwen la. Ou wè lè l fin voye l? Oh, se konsa m a pral mache avèk menm lòt semèn nan. Konnen gran la m de zuzu tankou m, e m pa nenpòt ki. Poukisa se iPhone ou vle pitit? Pitit, se li menm mwen renmen, ou pa konnen depi ou pa gen iPhone ou pa alamòd. Oh, oh. Li byen bon pou ou pitit mwen, m pa gen moun lòt bò. Ou wè la? Ah, se sa. Yo gen iPhone k ap vini, lajan, epi mwen m desann rive, m pa gon goud nan dèyè m non. M fè tèt yo la. Olye de iPhone nan, poukisa ou pa pran kòb sa pou al lekòl pito? Oh! Sa iPhone nan pral itil ou? Lekòl? Bon, iPhone nan, ou konnen an Ayiti depi w pa gen iPhone, yo prèske mal gade w. Paske iPhone nan se yon gran lam telefòn, epi tou, epi lòt yo se kalkilatris. Pitit, ebyen, paran w gen lajan? Pa gen lajan? E lè m bezwen, m pa bezwen bèl mwen menm. Ah, ou ka bèl epi w pa gen konesans. Konesans, konesans. Ey, kòb la gen sou ou? Non, men sa k sou ou ap fè stil. Ah, sa gen la fè stil konsa? Ou wè kòb la? Mwen pa fonksyone, ki bagay sa manzè ap fè? Mwen pa fonksyone mwen. Ki sa manzè ap fè la? Ey, kòb sa k sou ou la? Sa yon de sa yo la? Gad on kaka sa m wè la e pa zam. Ah, se kreyòl. Ou pa sa, wi, men. Ou pa yon bon zanmi non, men. Men ou mèt ale. Epi ou te lakay ou peyi a la, ou te tou. Merde!